Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou Sòm 15, vèsè 1 a 5. Senyè, ki moun ki ka rete lakay ou a? Ki moun ki ka viv sou mòn ki apa pou ou a? Se moun ki fè volonte Bondye nan tout bagay, ki toujou fè sa ki byen. Se moun ki pale verite a jan l ye a nan kè li, ki pa nan bay moun kout lang. Se moun ki pap fè zanmi l yo anyen ki mal, ki pap mache fè tripotay sou vwazinaj. Li meprize tout moun Bondye vire do bay, men li respekte tout moun ki gen krentif pou Senyè a. Li toujou kenbe pawòl li, menm si sa koute chè. Li prete moun san mande. Li pap pran lajan anba pou l bay zanmi sou moun ki inosan. Moun ki fè bagay sa yo pap janm tonbe. Tit meditasyon an, Yon lavi entegre. Sòm David yo dekri lavi entegre kwayan yo ta dwe genyen. Pasaj jodi a montre nou ke Bondye bay jistis nou ak entegrite nou nan tout sans. Pou devlope epi kenbe yon vi ki fè w plezi, nou dwe kenbe jan de choz sa yo nou pral site la. Fòmile yon fason ki nòmal pou kapab li Bib la. Poukisa? Paske pawòl Bondye a pale de bezwen nou genyen pou nou kapab sove. Li pale nou sou lanmò Kris la pou peche nou yo, ak sou don Papa nou ki nan syèl la te bay lavi etènèl. Yon fwa nou kwè verite sa a, priyorite nou yo dwe koresponn ak sa pitit Bondye a ye. Dezyèmman, soumèt nou avèk Kris la. Senyè a di nou pou nou kapab bliye tèt nou epi swiv li, Mak chapit 8 vèsè 34. Devouman bay Sovè a ap ede nou fè fas ak tantasyon epi chwazi lasentete. Twazyèmman, kreye relasyon ak moun ki nan vi ki sen an. Enfliyans lòt kretyen yo ranfòse devouman nou ak obeyisans nou anvè Senyè a. Nou bezwen viv youn avèk lòt men nan lamen. Pou fini, se rekonèt fo etap yo. Nou tout nou fè erè, dayè nou se imen. Men lè nou fè yo, nou dwe konfese peche nou yo bay Bondye epi vire do bay konpòtman peche a, 1 Jan chapit 1 vèsè 9. Viv ak entegrite pa toujou fasil, a wi. Men, Papa nou ki konprann lit nou yo te voye Lespri li pou kapab gide nou nan yon lavi ki sen. Ann mande l pou l kapab ede nou vin pi plis tankou moun ki dekri nan Sòm 15 lan. Ke Bondye beni nou.